Bonswa tout moun. Jodi a nou pote yon tutorial pou ou pou n montre ou kijan ou kapab fè montaj videyo sou telefòn ou. Pou fè montaj videyo sou telefòn ou, se yon bagay ki trè trè fasil. Sèlman w ap bezwen yon aplikasyon. Pou jwenn aplikasyon, aplikasyon gratis sou Play Store, li rele KineMaster. Epi rele KineMaster, ok, nou prale, n ap kòmanse. Epi tou n ap envite w abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn videyo, paske nou fè videyo detanzantan pou n enfòme w kèk tutorial tou. Ok, nou pati. N ap al sou Play Store. Wè, sa se KineMaster. Li te tou la, epi nou tou jwenn li. Ok. N ap fè back. Piske m te gentan gen l, m pa bezwen download li ankò. Nou prale sou KineMaster. Epi l ap ouvri, l ap ouvri. Oh, m te gentan gen yon videyo sou li, n ap delete li. N ap delete li. N ap delete li, ok. La l fenk ouvri, n ap klike sou ti bouton plis lan. Epi n ap pran 16 pa 9. E 16 pa 9. Ok, l ouvri. Kounye a la pou fè montaj la, w ap klike sou medya. W ap klike sou medya. Ok, ou pral pran, chwazi nenpòt videyo ki ou ta vle fè montaj la, ok, ou ta vle kole videyo a, oubyen ou ta vle pale sou li, oubyen ou ta vle retire mizik la pou mete yon lòt mizik anba videyo a. Se yon bagay ki trè fasil. Ok, pa egzanp, n ap fè back, n ap ale la, n ap pran, ok. Nou gen videyo a deja, sa se mwen ki te gentan fè l sou KineMaster. M just pran l pou m ban nou egzanp. Bonswa tout moun, jodi a nou pote yon nouvo Nou tande son k anba la, ok, pou retire son an, epi son bagay ki trè trè fasil. N ap klike sou li, epi nou prale nan audio, epi ou mete l sou silans, epi ou ouvri l. Ou ouvri l, epi ou peze la, epi lè w play ou p ap tande son ankò. Ok. Kounye a mwen menm, m pral mete mizik pa m sou li kounye a. Pou m met mizik pa m sou li, se yon bagay ki trè trè fasil. Ki mizik m ta pran la? Ok, n ap chèche yon mizik pou n mete. Pa egzanp, m chwazi ki nenpòt mizik. Men, m pa vle met nenpòt mizik sou li paske gen de mizik YouTube pa asèpte, pa asèpte copyright. N ap chwazi mizik pou n met sou li, n ap chwazi lòt mizik, lòt mizik, n ap tcheke mizik, n ap tcheke, n ap tcheke. Epi tou, si nou bezwen mizik ki YouTube asèpte, e bezwen asèpte, ou ka mete, ou ka fè copy paste. Nou prale nan librairie sou paj ou an menm, w ap jwenn yo. Ok, sa se mizik mwen. M ka mete l. Ou konprann? Epi m fè plis. Epi m met mizik la nan tout, nan menm kote avè l. Ok. Nou pral play li. Ok, tankou si w pa vle tèt mizik la, ou klike sou mizik la epi w ap tcheke anba, ou prale sou ti sizo a. Ok, piske se bout tèt la m pa vle, epi m pran premye a. Telefòn mwen an anglè, but si telefòn ou t an franse, w t ap wè li sa k make a goch lan. Epi ou klike la. Epi ou mete yo menm kote, epi ou fè sa, play li ankò. Nou kapab tande son kounye a. Ok. Epi ou poz li, ou pa bezwen, se montre m ap montre nou. La, si nou pa vle met mizik, nou vle mete vwa. Nou vle mete vwa. Epi, n ap just siprime l la, nan ti poubèl lan. Epi, ou prale nan sa k make vwa oubyen vokal. M pa konn ki telefòn ki nan men w. Si t an anglè, w ap wè make voice. Epi w klike sou li. Epi w peze start. Epi nan start la, li anba. W ap pale, w ap pale, w ap pale, epi w ap di sa w vle. Epi lè w fin ou peze stop, epi ou peze stop, ou peze sa a la. Ok. Kounye a la, lè w fin fè videyo, ou bezwen mete videyo a deyò pou export videyo an. Se yon bagay ki trè fasil osi. W ap peze 3 ti pwen sa yo ki fèt tankou yon flèch la. Ok, signe de partager an, epi w ap klike sou li. W ap klike sou li, ou ka make expo. Tout tan videyo a high, sa vle di l ap gen yon pi bon kalite. Ok, l ap gen yon pi bon kalite, epi ou peze expo. Ou ka wè la, videyo a make exporting. Epi ou klike down, m pa bezwen, ok, m cancel li. Ok, n ap retounen. Ok. Mèsi a tout moun ki te rete gade tutorial lan. Si ou ta gen yon bagay ou ta bezwen mande, ou pa bezwen pè kite kòmantè epi tou abòne, gen lòt videyo tutorial k ap vini. Ebyen ok, mèsi.